Sa a se yon trè bèl istwa. Sa se frè Jorèl ansanm avèk madanm ni ki se sè Nancy. Moun sa yo se de moun ki kwayan anpil, ki kwè nan Bondye anpil anpil. Se te pi bon plezi yo pou chita ansanm pou y ap pale lapawòl de Dye. Se bèl bagay lè w pran plezi w nan lapawòl de Dye. Ebyen, moun sa yo te met tèt yo ansanm pou yo fè wout la. An menm tan tou, pandan y ap pale, pòt la vin frape. Li ouvè l pou l al wè kiyès. Se sè Joàn ki vin nan kay la. Men, kòm dabitid, sè Joàn toujou pase nan kay la pou yo vin pale un peu de la parole de Dieu. Men, gen yon bagay ki etranj. Sè Joàn li menm, depi lontan, lontan, lontan li renmen frè Jorèl. Men, sa pa t ka mache ansanm paske frè Jorèl gen madanm. Sè Nancy al chache chèz pou sè Joàn chita. Ebyen, yo chita pou yo ka konvèse ansanm, pou yo pale de sa ki bon. Ann swiv istwa a avè m. Ou konnen, youn ap mande lòt kòman yo ye, kòman yo te pase jounen an, kòman tout bagay ye. Men an menm tan tou, nou ka wè sa, sè Joanne li menm li enpe timid. Paske ou konnen lè w renmen yon moun, w ap toujou timid. E sitou moun nan bò kot madanm ni. Men y ap pale, y ap konvèse ansanm. N ap swiv. Men sè Joanne avèk tout plan l. Frè Joël avèk sè Nancy pa konn kisa ki dèyè tèt Joana. Sèlman, ou konnen, depi moun nan kwayan, moun nan kwè nan Bondye, li toujou di anyen mal pa ka rive l. An menm tan tou, sè Joël di madanm ni pou l al chache yon ti ji pou yo ka bwè ansanm, paske yo konnen depi w ap pale, fòk ou bwè yon ti bagay pou diminye chalè a, ou konnen. Ok, sè Nancy vini avèk yon ti ji, li ap sèvi yo, li met yon ti ji nan chak po pou yo ka bwè. Nou ka wè souri, se souri Johanne ap souri, souri l ap souri. Paske sa l vin fè a fò l fè l kanmenm. Ok. Yo chita, yo kontinye ap pale toujou de sa ki bon. Men, ou konnen, sa k nan men l lan, se li k nan men l, li di pou yo kanpe, pou yo ka priye. Men, pandan y ap priye konsa, ou konnen, Bondye pa janm p ap fè travay li. Depi se pitit Bondye w ye, kèlkeswa sa èlmi an prepare pou ou, ou p ap ka tonbe ladan l. Ebyen, y ap priye ansanm. Men je sè Joanne pa janm ouvè. Li pase men l pou l wè si je yo fèmen vrèman. Paske sa l pote a, fò l lage l nan ji a pou l ka tiye sè Nancy, pou l ka pran moun nan, pou l ka pran nèg la. Fò l tiye sè Nancy pou l ka pran nèg la. Men, frè Jorèl ap gade tout sa k ap fèt. Gen moun ki mechan hein, gen moun ki mechan, moun nan byen avèw, li zanmi avèw, pou jan alèz ou chwazi tiyel pou ka pran maril, ebyen li fèmen jel pal konsa frè Jorèl chanje yo plas, li chanje gode yo plas. Kèlkeswa sa èlmi an prepare pou ou, Bondye li menm li la, Bondye ap sèvi ak tout kè w la, li pap kite w tonbe. Ebyen, yo fin chita ansanm, yo fin priye, kounye a y ap chita pou yo ka kontinye sa y ap fè a. Ebyen, yo pral bwè ji a kounye a. Ann swiv sa k ap pase. Lèzòm mechan, wi, lèzòm mechan anpil. Gen de bagay ou pa ka konprann. Pou moun nan zanmi w, nou mache nan menm legliz, nou se sè ak frè, ou chwazi detwi l pou ka pran pwòp mari l, e w konnen l marye a mari l, ebyen, Jilbrè a, li kòmanse pa santi l byen. Sa l te pare pou frè Joel avèk madanm frè Joel la, se li k tonbe ladan l. Pyèj li te pare a, se li k pran nan pyèj la. Waw, li kòmanse pa alèz. Li kòmanse pa alèz, vant li ap fè l mal. Waw, li bay dènye soupi l. Lèzòm mechan, kèlkeswa sa w ap fè nan vi a, fò w atann ak sa k pi negatif tou. Ou konn prepare yon bagay pou yon moun, se ou k tonbe ladan l. Pa fè mal, paske nou te bon zanmi, bon bon zanmi. Ebyen, gad sa k rive w. Lè w fè mal, se mal w rekòlte. Ou fè byen, ou rekòlte byen. Pa bliye ak chanèl la, kite yon like epi yon kòmantè pou nou, silvouplè. Mèsi pou sipò w.